Ok, ban m di nou, pran lojik la byen, medam. Kòmsi kounya la nou ban m yon bagay a fè tou grangou. Nou panse m ap janm ka di bagay sa? Oh, on pawòl wi! Ebyen, ban m di w, ou pa janm manje lakay ou, men si gen yon visye twòp, w ap mouri nan pwazon. Tèt chaje. E pa bagay visye, bon, ou fè m vin sèvis la manje. Ou pa ka di m yon ti pawòl sèlman pou al di yon moun, bon nou di w n ap ba w manje pou n peye w avan. Ou gen pwoblèm pitit. Depi nou ban m yon ti kòb, depi nou ban m yon ti kòb, m ap di sa. Sèlman m te di w nou pa gen anpil kòb. An nou kòb n ap ba li la. Ok, men sa m gen, sa m ap ba ou pou regle. Epi tou wè, travay mwen pa. On ba, on ba w ap ban mwen an. Epi a, ti ras kòb sa pa ka fè bagay sa non. Oh! Ey, jan misye, ey, nou konnen jan misye gen move mès. Kòman m pral prezante devan misye pou m di l bagay sa? Ban m di w, e lajan k ap fè w ale oubyen bouch ou k prale? Non, n ap ban mwen kòb, ah, n ap ban, ah. Pa menm bay konsa, ou ba 500 goud, ou di l kòb la twò piti. Aprè sa, men kòb nou, men kòb nou. Pa menm bay konsa, men kòb la, men ou ba 500 goud, ou di kòb la twò piti. Li pa ka ba w gwòsè 500 goud pou di kòb la twò piti, monchè. E pye w ki prale, bouch ou k pral pale. Ou wè 500 goud sa, l ap fè plis tan ki pawòl ou pral di. Chè, nèg sòti, men nèg pa fè non papa. Pa gen kontwòl non. Se vre menm. Chè, chè, sa w konnen ki rive m yèswa? Yèswa ou konnen pandan m ap dòmi konsa, mwen gen yon nèg ki te gen de je l li lage m nan kou. M leve m maten, m leve ak de je m tou pete. Se talè a la wi. De je m ouvè. Wi menm. Sa w fè la menm? M ale. Sa w fè la? M ale. A monchè vini menn. Vini monchè. A, baz vini menn. Oh. On nèg mòtò, mesye. Tout mòtò sa pou nèg ban mwen. Oh, bonswa, sa kòman w ye? Ou konnen m te vin kot Sasou. Sasou se sè m. Bèl kay lò, bèl kay lò Sasou. Wi, se sè m. Epi tou Sasou zanmi m. Sa. Oh, ou gen bèl, ou gen bèl sè. Wi, e sè m, wi. Li pa t isit, epi tou l vini yè, l vin wè nou. Li pa t isit? Non, li pa t isit, li pa t isit. Sè m pa, kòman l rele? Don Kayo Love. Ah, Don Kayo Love, e sè w la rele Don Kayo Love? Se pa Don Kayo Love. Don, ah, ok. Don May, May oubyen? Don Kayo. Ou bay pwoblèm pitit la fini tou. Sa w bezwen ankò la? Nou gentan fin ba w kòb la, ou ta sipoze ale deja. M pa manje non. Oh, e 500 goud ak nan men w lan? Non men, ah, kòmsi sa e sèlman pou m pran bagay, yon ti babekyou m pral pran anba sèlman pou m manje. Se chita nou sista. Oh, ti bagay sa, e pou mwen l pote l wi, oh. Ou pa sipoze fè, non, m pa renmen jès la. Non, se pa M pa renmen jès la, m pa Non, m pa nan bagay sa. Se pa, non, ah, pa fè m sa, se pa sa vle di. Oh, ki bagay sa, ban m kòb la, ou pa sipoze pran kòb la, e pa pou l pot kòb la, e pou mwen l pote. Men tout kòb ou, men tout kòb ou. Si w pa vle m di bagay la, m tou pa di l ankò. Ban m esplike w yon bagay ou pa konnen. Ey, kòm ou genlè pa t la paske m pa konn wè w. Men gon yon jenòm nan zòn nan ki tèlman, se yon nèg ki di menn, ki trèt. E gon ti sè l, ou konn paran l lòt bò, yon ti sè l, paran l yo pa vle ti sè a gen telefòn kounye a nou, medam sa yo genlè wè yon telefòn nan men ti sè a, mwen m t al wè l tou wi. Epi menm moman. E yo di ti sè a, non, y ap met ansanm pou yo fè mal al di frè a, Tifi a gen telefòn. Kounye a la, mwen menm, m ap kreye mwayen pou m pa di sa. M di yo pou yo jere l, yo pa vle. Kounye a la, fè ti bagay sa yo. Timoun seksèl, timoun seksèl, fè sa. Ey, m tande w di w jwenn avèk Tasou, pa vre? Pa pou ta di Tasou sa n voye Non, m pa, non, m pa yon moun pou. Tande w di w jwenn avè l, pa pou pa di sa, oke. M pa yon moun pou sa, non. Ey, kòmsi nou menm k ap jere m, nou menm k ap jere m, m pral met bagay nou nan lari. Oke. Nou menm k ap jere m, m pral di bagay nou nan lari. Bon, m di w, m deklare nou sa jodi a. Bat ou pa gen tout mès yo. Ou wè, avan m manje, m pral di misye bagay la. Avan m achte bagay manje, m pral di misye bagay la. Bondye fè e bò lakay li a m pral pase, m pral kache dèyè kay li a pou m tande sa k ap fèt yo. M p ap jete sa menm, konsa m pral mache avè l. Ey, tout moun nan zòn nan konnen m pa gen kòb wi menm. Antouka, m kontan, m kontan. E kòman sè w la rele ankò? Don Kaylove. Ah, Don Kaylove. Ou gen lè gen bwas nan men w. Ou gen bwas nan men w, bagay sa yo fò w jere pou mwen. Jere kisa? E li k ba w misyon oubyen nou k ba ou l? Non, e pa li menm, men, ah. Moun nan e sè w li ye bagay sa. Epi tou twòp pawòl anpil, ou fenk tonbe sou yon moun, ou pa rekonèt moun nan, se mwen ki fè w konn moun nan, m gentan ba w kòb la pou al regle bagay la, e m bezwen bagay la regle, ou mèt ale pou al regle bagay la pou nou. Tout sa ou ba ou pa sifi pou te met moun nan travay pou ou? M pa di sa, m pa di sa, m pa di sa menm. Ebyen tou si w pa kapab tou, mèt ba nou kòb la tou wi, nou ka di sa a bouch nou, m di sa deja. Bon, m ale, m ale. Ou mèt ba nou kòb la si w pa kapab. M pral di sa, m pral di sa. Ok, ok. Se konsa twò visye mwen, m pa konprann li menm. Se konsa twò visye. Vin chita non. Se konsa m di se nan lari a nou jwenn ti gason sa epi tou kòm m konnen w visye li ye, m di m konnen nenpòt man ti kal manje nou ba li, li ka regle bagay la pou nou. E m regle bagay la pou nou, ti konn sòti pou l fè nou malere nan lari a wi. Tèlman ti gason manje ap fèt lakay la, ti gason kouri lakay la pli. Manje ap fèt kay Sasou, l kouri lakay Sasou. Ti gason e poze nou manje, li nou ba l manje, li pran graten, l pran manje pa nou ankò. Kounye a menm kòb pou n achte dlo, li pa kite nan men nou. Mwen, jan m wè a la, kounye a m pa konn a kisa, kòman n ap brase lari a la pita. Nou pa gon goud nan men nou non. Ou gen yon bagay nan men w pou w ta sere l pou nou manje, ou pran l ou bay visye. Ou vin ba nou devan nou, ou pa t konnen l tou, li pa t konnen l. Sa kite kòb la nan pòch ou, lè fin sa pèt la gentan rale li mete prèske bat mwen. Mwen menm m bezwen bagay la regle, m pa ka pran l nan men l ankò. Sa n ap fè Angèle? Sa n ap manje? Ah, twòp bagay. Ann ale, ann ale. M pral lakay la m ka montre w sa sè m pote pou mwen. Bèl bagay wi cheri. Misyon jodi a menn, monchè, fò m ta netwaye fè a, bagay sa yo. Mwen. Fò m ta netwaye, fò m ta netwaye manch mwen menn, kèt. Sa m ta fè menn? Oh! Fò m ta prepare fè m lakay. Bay, pa ka netwaye fè a vre. Nèg yo fòkè. Sa pral fann tout tèt nèg avè l nèt. Gade isit chaje vòlè. Sa k gen la, sa k gen la menm? Mwen prèske pa sou anyen la non mwen menm jan m wè a. Pa sou anyen. Bèl telefòn m ap jere bagay sa yo, m pa sou anyen. Èske w te di sè m sa? Èske w te di sè m sa? La m fèk sot jere pou m al di bagay la la. Pa al di sa, pa al di sa. Si w al di sa, m ap pran lafi. Pa al di sa. Ou di w ap pote yon bonbon pou mwen, mwen prale. prale. Non, m prale. Ou di w ap pote bonbon mwen, w ap ban m kòb. M pa gen kòb, kite 500 goud sa non. M ap ba w rès. W ap ban m toujou? 500 goud sa sèlman. Si pawòl la twò ba l. Ban m di w, a kondisyon. Ou di m se yon pawòl pou m pa di. M ap ba w kòb pou ba l. Depi avan m ap chèche w men m pa janm wè w. Ah, ou konnen m la, paske ou konnen mwen menm te voye m, m pa t gentan pou m te nan flannen menm, ou konnen. M t ap jere bagay lekòl tou, ou konprann? Bagay lekòl la e toupatou, frè m. Ah, monchè, sa bon la. Si m ap swiv lekòl la, m ap fou menm. M ap fou. Sitiyasyon peyi ap malmennen m la. Ah, ou konnen menm, se bon ti bagay. Anba w lekòl? Wi menm. W ap byen pase menm. Wi menm, sa bon la. Oh! Sa rantre nan mwèl nou. Sa genlè Leyogàn li soti? Oh! Leyogàn. Gade bòs ou, gade bòs ou. Oh! Gade rive la, men. Sonje menm, maestro. Sa w fè? Met misye nan mitan, monchè. Sa w fè, sa w fè? Sa monchè. Sa w fè? Gade misye. Sa l ap fè pou sa menm? Pase men mesye, a pa n ap bwè non. Ou pa nan oblije menm. E vre. Epi a ka mal Pa n abitye peyi a, wi. Oh. Peyi a pa bon pou nou menm. Peyi a pa bon vre non menm. W ap goute, paske nou konnen w te renmen bagay sa yo. M ap goute. Ah, monchè, bon. Men fè m bwè, bwè, bwè. Ah, monchè, m pa di w, monchè, bwè. Alò, met zanno. Oh, konnen men, peyi a, on ti jan bagay lòk, man. W ap jere bagay mafya? Ya. Ah, monchè, ok, ok. Kounye a w gon 42 zan? Non. Ah, bon, lè m, bon, mwen a blanch la gen 2 zan depi m pa wè w. Oh. Ou pati sou 38 an. A 38 an, mesye. Sa w fè, sa w fè? Ah, monchè, wè la, wè la menm, nou blanch la, ba, fò te ka jwenn nou blanch la, paske m konnen bòs ou ye, ba. Konnen, konnen. Wè depi avan yè mwen m ap plenyen la, m razè, men m pa yon bwat sou mwen. Gen yon ti bagay la, monchè. Oh, bòs mwen gen kòb wi, bòs mwen gen kòb. Oh, ah, nou pase menm. Ah, kliyan pral ogmante plis, sa w fè? Sa w fè? M ap sou nèt. Oh, manman. Monchè, bon bagay. Ah, monchè. Epi, oh, mèsi, bòs mwen. Mèsi, bòs mwen. Mèsi, talè, patwon. Medam yo di mwen menm e visye m ye mwen menm. Pa di sa non. Li pale avè m, li di m konsa, epi aprè l ba w 1000 goud, li di m konsa, l ap met pwazon pou Non, ah, m pa nan bagay sa avè w. Ou se frè m bravo, ou bay moun yo di. Si m te move moun, m pa t ap sèlman al di Tonton nan sa. Wè, si w di sa, si m konnen w fin m ba w kòb, ou fin di sa, m ap pete fyèl ou, m di w sa wi. M pa konn jwe a moun non. Depi m konnen m ba w kòb, tout kòb sa m ba ou la, sa fè konbyen kòb m ba ou? Di m sa fè konbyen kòb m ba ou? Di m non. W ap pran, paske ou te ban m, w ap pran, w ap pran, pa konn sa w ap pran, w ap pran. Depi pawòl la pale, w ap, depi pawòl la pale, epi w ka pa pale pawòl la. So m ba ou l m pa fè zen avè w. Paske mwen m bay sa m wè, bagay sa w ap fin jere l, ou ka mouri dèyè l. Men kòm ou pase m ap di kanmenm, men kòm. Ou pa ka pa di, men m ba ou l mwen menm, m ba ou l, ou pa di sa m ba ou l. W ap pran. E ou te mande m, m ap ba, m ba ou l fò w pran. Ou fin ban m kòb ou di w ap ban m pwazon. M di konsa, si m konnen pawòl la pale, Tonton m nan vin pou li, frè m nan vin pou li, kounya mwen menm m pral pran makak, epi tou frè m nan ap bat mwen, l ap rele fanmi m yo, l ap rele manman m, l ap rele sè m yo, l ap di sa, mwen m pa vle pran makak, enben si w di sa, mwen m ap, aprè m konnen m ap peye tiro, si m pa ka tiro m ap ba w pwazon, paske m konnen e visye w ye, depi yo ba w ti manje w ap manje. M ba w kòb la sèlman, atansyon pou pawòl sa pa pale. A kounya m pral mouri pou 500 goud. Oh, visye w k ap mete w la. Visye w. Paske ou di m konsa pou m ba w kòb pou w pa pale pawòl sa. Visye w k ap mete w la. Visye w. Bon, m p ap ba w manti. Depi w ta di, ou wè depi w ta ban m pwazon lè m mouri, m ap pou di moun, m ap di sa. M ap di sa. Depi w ban m pwazon, e, m garanti w sa. Depi w ban m pwazon lè m mouri, m ap pou di moun sa. Kote w ap ka di sa? M ap di moun sa. Kote w ap ka di sa? W ap mouri pou 500 goud la. Son bagay n ap fè, ann fini sa. Bagay m tande w ap ban m pwazon, m pa nan bagay sa mwen, m pa nan bagay sa mwen. Men pawòl la pou pa pale, se pawòl la ou se kè depi m konn pale m ap kontan vre wi. Men medam yo k ap. Medam yo pa, ou pa gen dwa pran kòb nan men medam yo tou. Ou di medam yo konsa ou pral di frè m nan sa men m te tande wi. E bò lakay la ou t ap pale pi fò wi, m te tande. Ok, n ap di, ok. M pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm. Men bon, bay pwazon w ap di a. Telefòn sa, wè telefòn sa, li koute m chè. Wè on moun ou ta di frè m nan sa, ou fè frè m nan bat mwen, ou fè frè m nan rele manman m lòt bò, di manman m sa, mande m kote m jwenn telefòn sa, mwen m ap tire w aprè. Ni ou menm, ni Angel, ni titi a m ap tire nou, toule nou kat. Sa sou ou menm, sa sou Angel. Ou genyen avè l. Ah, w ap touye nou? M ap touye nou toule twa. Depi m ta tande pawòl la pale, kòm e ou k ap pran pawòl la kote pa l, depi m ta tande pawòl la, m ap touye nou toule twa. Pa kache m sa. M ale di medam yo sa. Ou mèt al di, ou mèt al di, m ap pare tann ou visye. Ou mèt al di sa, m ap pare tann ou. M ap krache nan je w lè w fin mande m kounya. Lè w fin mande m, m ap krache nan je w, visye twòp. Ou di w ap bay medam yo pwazon? Wi, m di, e sa m di menm. Gade nan fi pou m di. Abe, nou jwenn 500 goud, nou jwenn 500 goud, visye. Nou jwenn 500 goud. Bon, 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 m pa renmen lakay nou. Kòm si ti 500 goud w ap fè zen avè m. M di w piga w di sa, ou di w pral di sa. M di w piga w di sa, ou pral di sa. Ann fè bay, ann gade, ann gade. Kòm si, w ap petèt wè m pa ka gen mwayen pou m achte yon bagay, pou m fè yon bagay. Petèt sa, si w ka gen 500 goud nan men w, w ap fè bagay sa. Non, m pa. Li pa 500 goud la m pa gen nan men. Ou pran 500 goud la ou voye jete. A pran 500 goud mwen ban mwen non. Pran 500. Gen moun ki pa jwenn 500 goud la. Gen moun ki pa jwenn li. Gen moun ki pa jwenn 500 goud la. Gen moun ki pa jwenn li. Si w pa bezwen 500 goud la ban mwen. Paske mwen avè w pa bon. Bondye fè devan w wè m jete 500 goud la. Jete l. Devan w. W ap ban m 500 goud sa. Devan w wè m jete, mwen m pa bezwen kòb. W ap ban mwen. Ou pa bezwen kòb. Mwen m pa bezwen kòb. Sa fè 1000 goud m ba w la. Sa fè 1000 goud m ba w wi. Aprè w ap vin mande m 500 goud plis m ba w manje ankò wi. Plis m ba w manje ankò wi. A la ti nonm visye mesye. Visye twòp. Lè fin ou fin fè m jete kòb la kounye a w ap di w ban m kòb. Ey, m ba w kòb, m ba w 500 goud, m ba w 500 goud, m ba w 500 goud. Ba yo fè m jete a, ba yo fè m jete a. M gade yon ti nèg visye mesye. Ba yo fè m jete a. Gade yon ti nèg visye. W ap gade lòt bò. Visye twòp, gad sandal. Ou fin fè m jete yon bagay, ou fin fè m jete yon bagay kounye a w ap di m. Ou visye twòp, w ap pran pawòl nan bouch ti medam yo, avè ti pawòl m di w al di ti medam yo. Pawòl ti medam yo vin di w ap mouri nan sa wi. W ap mouri nan sa wi. W ap mouri, w ap mouri. W ap mouri. Wi, m vin fè zen avè w. Ou pa ka jis konsa, e konsa e gason ki non, kite sa pou fi, pa kite l pou fè. Oh, bagay ou wè moun ap fè, ou lekòl, pa vre? Poukisa w ap fè bagay sa? Ou tripotay anpil. Wè si m ta tande pawòl sa nan bouch frè m nan, nan bouch frè m nan, frè m nan vin bat mwen, vin di sa. Ok, ban m di, ban m di, ban m di. Li pa di m la, m ap fòse l, m ap fòse l. Ban m di, ban m di. Si m renmen m wè m ka di w sa, ou pa ka vin bandi avè m konsa. Ey, ban m di w, kòb m ap pran nan men medam yo pou m peye lekòl wi. Kòb m ap pran nan moun yo pou m peye lekòl. Ou wè bon, pou m ka pa di bagay la, peye 6000 goud lekòl la, èske w ap ban mwen? M ap ba ou l. Kilè w ap vini? M ap kite l pou 2018. Bon, m p ap, ey, gade, m p ap di tonton nan anyen non. M ta swete sa. M p ap di tonton nan anyen, anyen. Oh! Ou wè depi w ap peye lekòl la pou mwen, m ap vini. M pral peye lekòl la pou ou. Ou pral peye? Èske w gen kòb la? Fò m bay kòb la pou gen, m konnen m gen fanmi lòt bò. Manman m lòt bò, papa m lòt bò, frè m nan menm lòt bò. Avan l al te m konnen m gen lòt bò. M ap peye 5000 goud. 5000 goud la twò piti menm pou m peye. M te ka peye plis. Ebyen ok, ban m di w. Bon ok, n ap kite sa. Ou wè m p ap di medam yo anyen, m p ap di medam yo ankò non. M ta swete sa te pou pran kòb nan men medam yo pou al di bagay sa. M ta tande bagay, fin peye lekòl sa pou m ta tande bagay sa nan pou frè m nan, frè m nan vin fè m esplikasyon oswa l vin ban mwen. W ap pran wi, w ap pran wi. M ta kouri, m pa. W ap pran. Non, m pa di bagay konsa ankò. Epi tou, sispann manje kay moun. Mò gou a. E manje w pa ka jwenn oswa di m pou m achte yon sak diri, pou m achte bagay yon bobit lakay w ankò. Se manje w pa ka jwenn. Ou pa gen kòb, ou pa gen mwayen. Ou wè menm kòb m pa gen, m pa gen kòb. Ou pa gen kòb, e poutèt sa w pran tripotay nan men medam yo. M pa renmen diri. Lè m manje diri l fè vant mwen gwo, ou pa wè. Bon, diri fè vant ou gwo konsa? M ap achte yon sak sonde ble pou ou, oswa yon sak mayi moulen. Ou konnen depi la depi maten m pa fè anyen menm. Sa la, gade. Depi maten m pa fè anyen. Depi nèg ki bèt mwen la men kòm m jwenn sa m ap tou pwofite mete sa bèl pou mwen. Oh, bòs la. Bòs la, sa w fè menm? Ou galan mwen menm. Oh, m pa la non. Li te la m pa wè l non. Oh. Sa k pase? Oh, m pa konprann. Ah bon, bon, m te vin m te kite chita la bòs la. M te kite m resevwa yon apèl la. M ap pale a yon moun la, m te gen yon randevou a yon moun. Ah bon, bòs la, bon m di w. Bon, m te kite la. Ou te ka ale, ou te ka ale, ou te ka ale avè m bòs la. Non. Anben, ok men, blanch la bon, si kòk la, kote l fè la? Men fè n jwenn boutèy la men. Fè n jwenn boutèy la. Ah, ou konnen mwen ap janm bay bagay sa men. Ann ale, ann ale. Yo, yo, yo men. Sa k gen men? Sèl misye k pase la. Wi, sèl misye k pase la. Yo, on pwason te kite la, ou pa sispèk kiyès ki te la ankò. Monchè, m pa wè moun non men. Mwen anpil nèg a zam anwo a menn k ap kouri. Kibò? M pa kwè non. Ou Yo la. Anben ok men. Yo, kote sou frè? La sou pa banm manti. Anben ok men. Yo, depi n jwenn misye menm, n ap touye l frèt monchè. Oh! Men misye! Yo, kòman w jwenn sak nan moun an? Ou pa bezwen konnen e bagay mwen li ye menm, sa k pase? W ap pran nan menm menm, w ap bat mwen menm, sa k pase? Pou mwen li ye, m pa pran men. M pa fè kaka sa, m ap kase dyòl ou tout ki parèt la a menm. Pa nan kaka sa non. Ou pa bezwen konnen e bagay mwen nan menm frè, ou pa bezwen ap mande m konnen. On chèf k ap pale avè w la. Chèf ki chèf li ye? Ki chèf li ye? Ki lakèl de chèf? Ou pa konn moun ou menm. Ou pa konn moun ou menm. Ou pa pale w kiyès ki mwen an? Kòman sa? Kòman sa? W ap konn kiyès ki mwen, anben n ap pale a mesye, n ap bat mwen mesye. Ou gen bagay sou ou. Pa fè kaka sa non mesye. Ou gen bagay sou ou. W ap kenbe m pou sa pale kaka, mesye. Pa pè nou la non mesye. Pale kaka, m sa. Yo, koupe l! Hey, a pa ti jèn isit yo gate non men. A misye ale sou mwen la. Ale sou misye, misye ale do. Ou kwè misye, ey, tande, kot misye? Kot misye? Tande. Yo, monchè, ou pa bezwen kòb w ap fè la. Ah, eh, men mesye. Ah, eh, oh. Yo, sa misye fè la? Misye bon sou nou, rata. Ti jèn yo, ti jèn yo, kounya e dyab yo ye. Oh, sista. Oh, cheri, sa k gen? M ba w cheri a. Kòman w ye menm? Dat m pa wè w. Mwen la wi, bebe, sa k pase? Nou la, nou poze. Ou konn sa m ap reflechi la? Pandan ti mesye yo te vin la, yo vin bwè, y ap enjoy yo. Epi m tande y ap di yo gen boutèy, yo pa wè. Sa w panse de sa? Kisa? Boutèy bagay sa yo pa konn nan rans non madanm. Oh mezanmi depi avan yè ti mesye yo te la y ap byen enjoy yo. Tande boutèy yo pèdi, y ap chèche l. Yo pa janm jwenn li toujou? Non, mesye Kaplata yo mande k pran l, y ap chèche l, yo pa jwenn li. Ki Kaplata sa? M pa rekonèt misye nan zòn nan non. On mesye kòmsi ki pa tèlman anfòm, li domaje nan pye. Ta sanble se li menm ki pran. M te sanble m te wè yon moun konsa, wi, men l t avèk yon boutèy, kòmsi yon boutèy wouj. Wi, yon boutèy, epi mesye yo ap chèche l jiska dat, yo poko ka jwenn li. Ki sa? Konsa ap fè nan ka sa. Mwen sa byen vrèman fè m mal. Lè w mennaj mwen an ladan l, wi. Wi, li kapab ladan l paske yon pil mesye, m pa rekonèt mesye yo byen non, paske m te annik wè yo nan zòn nan y ap bwè. Mezanmi, piga yo viktim non, lè ka plata sa a. Tèt chaje wi. Bagay sa mande gwo refleksyon paske mesye yo la, yo leve zòn nan, y ap byen bwè epi mesye Kaplata pran boutèy lan, li pa byen fè l menm. Olye l te pran l, pito l te mande yo yon kou, m panse yo t ap byen pase, yo t ap antre l nan baz la. Li sanble l ka pran l vre paske misye, jan m wè misye kwochi a, li byen ka pran l wi. Ta sanble l pa yon moun ki, li pral deranje boutèy la tou. Ta sanble l pa yon moun ki serye menm nan zòn. Ay, nenpòt sa k vini, bon pou bay. Ey, mesye, kanpe la. Ade. Kote n prale, mesye? Kanpe, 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 kanpe la. Sa k gen? Avanse, avanse sou mwen, avanse. Kanpe la, kanpe la ou menm. Kanpe la, sa w gen sou w, leve mawo. Anyen menm. Sa k gen, sa k gen? Anyen menm, rasta. Anyen menm. Kouche, kouche. Ban m di w sa, poukisa? Kote n prale? Non, bòs, sa e kouri n ap kouri, paske la, nou sot kwaze avèk dyab la, nou jwenn dyab la sa. Ann ale, ann ale. Kouche, kouche, avanse, avanse. Oblije, bòs la. Kouche. Padone m non, patwon. Kouche, kouche. Mesye, sa k genyen? A non, moun ye. Yo di m, Kaplata avèk nèg yo li yo t ap bwè lòt bò a la, ba, n tande boutèy pèdi. Sa k genyen? Anben, nou k ap chèche nèg la, e nèg la n ap chèche la. E nou k ap chèche misye? Wi, wi. Men sa k genyen menm? A non, moun ye. Ban nou sekirite. Ban nou sekirite. Kot nèg yo fè? Kot nèg yo fè? Kite m di w non, patwon. E menm nèg sa n kwaze avè l lòt bò a la. Kot misye fè? Misye kouri fè anwo. Men m pa di l moute si l. N ap pale avèk li la, li pa di nou, nou pa konn sa pou n fè. A men n ap chèche misye. Ann chèche l, patwon. N ap chèche misye. Wi. M pa gen anyen sou mwen non. Demen m ap eseye pase kote nou. Pou m konn kisa m ap fè, m ap met bagay nan men nou pou n chèche misye pou n jwenn li. Alèz, alèz, bòs. Wi, wi, wi. Fò n kite yon bagay nan lari, sa k gen. Kite yon bagay nan lari. Ou konnen bòs la, ou konnen. Fò jere, fò jere. Yeah, fò jere. Ebyen, ok, bòs la, n ap ale. Ebyen, ok, mèsi, bòs la. Yes. Lage pye nou. Yeah. A ka fimen yon 4 jwen. Ou konnen, depi e mafya, yes. Men sa k ap ban m kòb sa yo. Nèg la fè cheri. Sa, m ap brase nèt. Yeah.